la kon vòl. Mesye m pral di nou. Men m pa janm nan manti e m pa feblès. Mwen di anba m pa mouye m dwat. Mesye, men ekip ki te kowòdone batay teren an. Depi yo arete ekip sa, di m ki kote k lòk an Ayiti. Alò, ou panse ke, mesye, nou lage yè, mande w. Ou konn ki batay ki enpòtan la? Na sonje m di nou sa. Premye misyon ki li genyen, li gon obligasyon jodi a nou menm ki jèn. Mwen m fini se kandida m ye e eleksyon m pral prepare. Non. M al di Kilik, m al wè sa n kote yo te arete nou an, e la l pral rekòmanse. Men li poko ka akonpanye l ladan l paske l poko pale ak Nenel ki, mesye, Nenel Cassy pa m nan wi, ki chita k remèt Martelly pouvwa sa a. Mesye, Martelly nan palè, li met Ariel nan primati. Mesye, m pral di nou, kòman m pral kanpe la san Nenel poko ban m yon eksplikasyon? M pral tann li fin pale avè m, mwen pral di Kilik, jodi a konn premye batay lan, e Kilik li gen yon chay sou do l la. E divizyon ke nèg yo kreye nan geto a, m pa bezwen konn kòman Kilik pral fè, premye batay pou n al inisye a la, se diminye, ok, batay antre nèg yo anndan an. Pou l reprann fòs ke l te genyen an pou l al mennen batay pou sa. Mwen tande anpil lidè ap di se akò k lage prizonye politik. Mwen menm, pèp ayisyen, sitwayen konsekan yo, m ap di nou prizonye politik yo pa lage paske poko gen, pa lage sou oken akò paske poko gen akò. Mesye, kòman w ta fè vle yon nèg ki sou tèt tout cha k ap mennen yon manifestasyon, li pa janm pa ateri kote l pwale a? Kòman w ta fè vle gen yon jenn gason ki riske vi l maten, midi, swa, kèlkeswa lè a, l nan tout geto ap fè sansibilizasyon pou ranvèse yon sistèm, pou chavire leta pouri sa ki anti-pèp la. Yo arete l, yo fèmen l nan prizon pandan 2 zan, epi w panse ke jodi a l pa enpòtan ase pou konsète avè l, pou konn mo pa l nan yon akò, epi w panse l te ka fèt san li. A jodi a la, m sòti kòm senp OP nan batay rat pa kaka pou moun ki pa t konnen. E te ti non sa a m te genyen, moun sal sa yo, lavalas santi sa yo, rat pa kaka sa a, m sòti kòm senp sa. Moun Dèlma Taba fè de mwen jodi a yon onorab depite. E lè m ap.